Bonswa Stella. M tande w te bezwen m, men mwen wi. Wi m te bezwen w, m t ap tann la. M tande nou fin jere yon bagay an sekrè, ou rele manman m ou di manman m sa. Non, se pa mwen k rele manman w. Manman w tande bagay la, li rele m, li mande m enfòmasyon, m jis ba li l. Men poukisa w te di l sa? Tande, m pa di l sa pwòp bouch pa m. Se li menm ki tande, kounye a l rele m, li poze m kesyon. M di l wi. Bon se vre. Men w pa t sipoze di l, li gentan mande m di l non, w pa t sipoze di l. Ou pa sipoze ap kache non men. Manman m ban mwen, m p ap pote l pou ou non menm. Se di w ap remèt mwen l? Wi, m ap remèt ou l. Kòman w remèt mwen l non? M ap remèt ou l. Ou fin fè m. Ale voye mwen nan figi m. Oh, oh, gad yon tifi. Ey, medam, medam, sa n ye la, medam? Sa n ye la, medam? On bagay li fin fè, manman l rele l, li poze m kesyon, kounye a m di l, l ap tire kou sou mwen poutèt sa. Oh, oh! Kòman? Oh, oh, nou fin fè bagay la nou de kounye a. Anben, medam, bagay sa e bagay pou n jere a nou de. Pa goumen non. Oh, pa fè m bagay konsa ankò. Pa fè li. Monchè, fè m nève. Mwen konn sa m ka fè. Wè se wè si m pa leve tèt mwen m gade se la, mwen konn sa m ka fè. Fè m li non, ka toujou fè m li. Ka toujou fè li. Wi. Genlè 1000 goud m ap pran pa m nan. Pa m pa m ret nan menm non. M ap pran pa m nan 50 dola paske konn kòman sèvi deja menn. Wi. Ou janm kwaze yon moun sou wout la, n ap bay li wi. Alèz mwen. Ok. Ban m rele manman m pral di manman m konsa ou rele m ou fè m esplikasyon. Woy, kot telefòn nan? Kot telefòn nan? Yo bon sou nou. E yo k fè sa wi. Kòmè mwen fè sa? Ou wè m ap pase w rele m koulwa. Oh, pa fè m sa non. Men e pa jouda w jouda? Kòman jouda m jouda? E medam, sa k gen la? Kòmandan, avanse pi pre nou, pou m ka esplike. Pale cho non. Se pandan n ap pale, kounye a gen 2 mesye ki parèt. Kounye a nou chak te gen yon telefòn nan valiz la, kounye a yo pase men yo, yo pran l. Kijan yo fè pran l? Zanmi nou? Non. Non. Nou pa rekonèt yo? Non. N ap pale a, valiz la bò sa. Kounye a nou te kòmanse ap fè yon ti batay. Kòman batay la? La e kòk batay li ye? Non, m ap pale ansanm avè l, li vin arive frape bouch mwen konsa, men m pa sipoze ap. Men nou pa t wè ki rad ki te sou mesye yo? Gen mesye mayo blan, pantalon nwa. Lòt la mete ti chemiz a kawo, pantalon jeans. Enben ret sou plas sa la tann mwen tande. Tann mwen, m pral jere sa pou nou. Mesye, kote nou sot la? Yon ti bras nou gen la kòmandan. Wè sa? Nou pa t sot anlè a mesye? E pa sou plas la nou soti? Non. Non. Se fanm medam yo nou pran wi mesye. Bon mwen tande mesye. Bon, bon, oh, tann. Wè jodi a m pa sou fè mwen. Lage pye w! Bann vòlò. Epi je yo chèch. Pa fiziye yo wi. Kounye a yo k fè vòlò telefòn mwen. Kisa m konnen m pral di manman m pou telefòn sa. Sa k gen la medam? Se pa m ale toujou gen menm diskisyon an? Se li menm ki toujou ap takinen. Telefòn nan pa pou nou. Kò pa w la nan sa ou menm? Mèsi. Mèsi. Epi apre sa bagay ap vin goumen nan lari a la pa gen gagè lage pye nou. M tou ale mwen menm si m pat gen al kote m al fè. Depi maten moun nan lari la vin goumen bagay dis dat. Ma rele madanm mwen tande. Oh! Ti mesye bon sou men men m tounen kòmandan kaka wi.